Maten an m ap mande lamèri voye m 85 goud e 50 goud pou l ye. Plizyè chofè moto taksi manifeste jounen mèkredi 6 desanm 2021 an nan plizyè ri vil Senmak, metwopòl Ba Latibonit la pou pwoteste kont responsab meri Senmak yo ki mande pou kous taksi moto a desann a 25 goud olye 50 goud. Chofè moto taksi yo lonje dwèt yo byen long sou majistra titilè a Myriam Fièvre, yo di ki ta pran desizyon sila. La sosyete! La sosyete! Imajine! La sosyete! Imajine ke nou marye, nou gen pitit, nou gen timoun lekòl, fò n bay manje. Imajine ke tout bagay monte tèt syèl, sèl moto a k dwe desann. Imajine, 2 novanm 2020, w ap achte yon moto 16 200 dola, jounen jodi a w ap peye l 24 000 dola. Imajine, lekòl la, ti pàn moto a, Magazen k ap fè mache nwa, Leta pa janm di anyen. Koz sa a, nou prè pou n batay pou li e nou jire sou madanm nou, sou pitit nou, ke nou p ap tounen sou desizyon an, 50 goud la, li p ap chanje toutan lavi chè a pa desann. Yon lòt kote, majistra adjwen komin Senmak la, Mèt Jean Robert Innocent, di Lavwadlamerik yo p ap dakò kenn sektè vin fè dezòd nan komin nan pou apovri popilasyon an. Nou pa kab kite yon popilasyon ki demini, yon popilasyon ki apovri, pou n kite yon sektè nan vi nasyonal la ap eksplwate yo de fason sèvil. Paske tout moun di pa t gen gaz, pa t gen gazolin, yo te aksepte peye transpò jiska 20, 30 dola Senmak. Men nòmalman transpò la se 5 dola l ye. E meyès la sot reyitere, meyès la sot reyitere e tout prensip li pou l anonse yo ke transpò la kounye a li pa chanje, transpò la se 5 dola li ye. Lapolis te rive gaye chofè taksi yo ki t ap manifeste avèk gaz lakrimojèn. Metwopòl Ba Latibonit, Senmak, Junior Racine, Lavwadlamerik.